Jodi a la mesye, gon aksyon m ta pral fè la, gon aksyon! Bon mesye aksyon sa mesye. E la gen tout lò yo nan men. Tout lò yo nan men misye. Hein? Tout lò yo nan men misye. M pa kouman pou m fè pou m pran yo mesye. E mesye yo, fò m jwenn mesye yo. Gon ti dam, dam sa konn sou men anpil men. Men gon ti patnè m menm. Ti patnè sa, fò m ta jwenn misye. Si m jwenn misye, m a misye, fò m jwenn lò yo kantmenm nan men misye. Semèn sa yo la, m pral goumen pou li, men m poko gen zam. M poko gen zam. M pral pale a mesye dam yo pou m wè kisa m pral fè ansanm avè yo. Gade kouman m pral wè nèg sa. Bon, kouman m kote m pral wè yo? M poko ap wè yo la jodi a la. Lò sa yo fò m jwenn yo, men m pa ka kite yo deyò. Paske m bezwen lajan. Hein? M gon kout machin m bezwen achte. Kouman m pral achte l? Hein? Bon, men sa m pral fè, m pral gade yo. Kon w ap vin la, ou ka wè nèg y ap parèt sou mwen la. M pral gade. Mwen gran nan grann yo renmen mache. M pral gade yo kouman y ap vin sou mwen. M ap tann yo la. La m ap chita pou m tann yo la. Y ap vini wi. Si bòs la te di li te desann menm, fò m rive kote bòs la pran m, paske bòs la te sa ki peyi m, m pa konn se pa lajan m fò m fè, fò m rive kote bòs la kanmenm. Yon bon grenn pase pa chita menm m pa konnen si se pa yon misyon ki mennen m la fò m fè nan chita la menm. Bòs la. Sa k gen sitwayen? Ou konn nèg poze bòs la. Jan m te bezwen w la bòs. Bon ben bòs, men se sa ke li te m voye m kote w bòs, m fè kouri rive m te chita bò bwa la, m te rive kote w. Bòs, mwen m bezwen de grenn la. Mwen bòs, mwen fon ti chita m pale avè l. W ap chita menm pou kò w dwa pou chita non. M bezwen de grenn la menm. M bezwen de grenn, de grenn. Wi. Bon ti dam kout. Wè si w ka fè m jwenn ti dam kout sa a bòs mwen. E ou gen, ou ap gen bagay nan men w bòs. Ah, ti dam kout sa a menn, se zanmi m ye. M ka fè w jwenn. Se pito lè m chita la, li konn kote m konn chita, li ka parèt. Kote w wè w chita, se la m konn chita, li ka tou parèt la. Paske li konn se la m konn chita. Ou wè? Hen, ti dam kout sa, li konn kou. Men, bòs mwen, m bezwen grenn. Grenn nan m bezwen an se pou m ka kase mouda de twa vakabon bòs mwen. Bon mwen m son grenn menn, m pi mal menn, men si se 50 m ap kase mouda tout wi. Bòs mwen, ou konn afè lò a bòs mwen. Nèg yo pran lò a, yo jwenn dja yo tou pran lò a bòs mwen. Kounye a yo pa vle pale avè m, yo pa vle negosye avè m. N ap pete mouda yo pou nou retire bagay sa. Yo bòs la se sa ye. Nou bezwen lajan. Depi w annafè avè m bòs la, se sa ye, m ap pete mouda nèg yo m pran lò a menn. Se sa ye. Nan geto a la m wè sa k gen la menm paske m gon bon grenn mwen la. Oh bonswa mesye, sa k ap fèt la? Sa k la madam? Nou la ge la baz. M ba w menm nan la ba. Ah ou konnen nou nan zòn nan la. Sa se zanmi pa m ye. Sa se bon grenn pa m ye. On grenn? Ou kwè s on grenn? Woy, grenn la li pa jwe menm. Èske w kwè tout sèvis mwen di w yo bòs? E si e mesye kouman se ka fè yo bòs? M pa gon sèvis ou ban m la manzè pa ka fè. Tout sa m ka fè li ka fè tout nèt. Anben bòs ou konn sak pase bòs m pa gen pwoblèm. Bòs mwen m ap gate kòb mwen bòs m ap gate yo pou granmesi m apa. Depi se avè nou annafè menm tout pa regle. Sa k gen la bòs? Oh, sa k gen la? Kòman w ye? Chita, chita pou nou pale, paske m gen bezwen yon bagay, gen bagay pou nou pale. Ou konn poukisa ke m rele w la? Non, m konnen non bòs la, yo pati. Paske m gen yon bagay nan men m, tande. Ki bagay li ye la bòs? E pa poze m kesyon, m gen yon bagay nan men m, paske m bezwen de grenn. Paske m gon, afè m rele w, paske m gon yon bon, sèlman pou kòm m nan. Paske m bezwen de grenn, paske sa ki nan men m la, yon lò m gen nan men m. Kisa? Yon lò. Monchè, se la konsa. Wè, li pa, e pa sèlman toujou rich tou. Se pou bay bon sèvis. Wè, lò sa, se li tonbe sou kay yon moun, tande. Kay moun li tonbe a, men se moun yo ki pou jwenn li. Moun sa yo menm, yo lage nan mouda m pou yo tiye m, dakò? Yo menm sa ki lage nan mouda m pou yo te nan, e afè m bezwen 3 moun vanyan tankou w. Èske w kwè w ka bay bon sèvis? M ka bay bon sèvis, bòs la, men m ap chèche 3 moun yo bezwen wi, bòs la. Ah, m ta swete sa. Èske w kwè yo menm yo ka bay yon bon sèvis? Pi youn fè yon erè, m ap fann tèt nou mesye, mwen m pa jwe non. Bòs la, nou menm nou pa jwe bòs la, nou pa twò fè erè baz. Mwen chita madanm, mwen chita. Ou wè m la menn, ou wè m mache konsa paske m pa sou aksyon jodi a brother. E fò wè m konsa, men e pa konsa m mache non dwa. Sa w di a ou gon rezon wi. Ok papa, nou pa. Gon rezon. Li pa jwe menm. Jodi a bòs mwen, sa k pase la, m t ap jwenn lò yo wi, sa k fè m pa p jwenn yo paske m pa t sou menm. M pa t panse sou sa. Paske m gen de twa zam la, m te ka ban nou yo pou nou chache bay mwen ban mwen. Kwè yo ka bay yon bon sèvis. Wi bòs la, yo ka bay bon sèvis men nou pa ka rete san manje bòs la. Non, ou pa bezwen pè, paske m ap mete nou tout sou men. Paske yo gen de nèg ansanm avè yo, tande. De nèg sa yo, yo pa anfas. Gon ti tap kout. Ti tap sa pa plenn menm menm pitit. Tande. Ti tap sa pa plenn menm. Mwen m konnen akò yo menm mwen pran paske m konnen se yon bon kè. Sitou m ko bay ratman sèlman. M pa bay ratman. Epi si w bay ratman tou, se ou k ap riye l. Se ou k ap riye l paske ou konn kiyès mwen ye deja. E pa premye jou ou fonksyone avè m, ou konn kiyès mwen ye deja. Enben ok bòs la, pa gen pwoblèm non bòs la. Men si w pa pot byen jere nou, n ap pete tèt ou a bal wi paske grenn sa yo m pral dèyè a la yo danje anpil. Tèt pa m w ap pete a bal, genlè w bliye kiyès non. M pa kwè. Genlè w bliye kiyès ki devan w an. M pa bliye kiyès non bòs la, men fòk ou byen jere nou bòs la. Non se pou byen jere m ap byen jere nou men fò nou bay bon sèvis tou, si nou bay two vit tou. Si konnen lè ke m lage nou nan lari a e damou nou pral damou, nou bay two vit. Se ou k ap pran l. Pa gen bagay sa a non bòs la, ki bagay damou sa a? Fò met manch nan men nou wi bwòdè, nou pa gen manch bwòdè. Non, ou pa, nou pa nou pou bay sa, bay sa ou kitan, kitan, tout bagay kitan la. Men bòs la se manch la E sa m bezwen sèlman, travay mwen m bezwen pou travay mwen byen ranje. Men, gon pwoblèm, mwen m pa jwe. Non bòs la, tout bagay. Men bòs la, si w fè nou travay nou pa peye w n ap pete mouda w wi. Oh, mwen menm n ap pete mouda. Wi, nou pa jwe non bwòdè. Se sa, paske lari a pral lanmou. Dakò, lari a pral lanmou. Epi tou, 3 kè nou jwenn nan lari a, kidnape tout. Dakò, tout nou rete pa konnen. Paske gen anpil moun nan zòn nan la, yo tout rich nèt. Yo tout moun sa yo rich, yo lobo, pitit yo isit, nan inivèsite isit. Ou jwenn yo kote yo vini nan baz la. Epi tou, grenn sa w ap chache yo, m ap tann rezilta nan men w, byen se vle men m ap tann rezilta nan men w. E pou vin ban m repons, di m si ke ou jwenn moun yo. Di manzè bay bouch li tande bòs mwen. Non monchè, m ap jere sa menm. M pa jwe bòs, m pa jwe bòs. Fò l korije l bòs, korije mis manzè bòs. Monchè, fò m gen tan pa jwe brother, ou pa jwe non papa. Nèg mwen m pa jwe, pale a manzè pou mwen byen tande apa. Se kou wè wè manzè la, se li trèt anpil. M gon ti sè m tou bòs la, li ka fè anpil dil wi bòs la. Yon ti sè w? Ou kwè nan li? Wi m kwè ladan. Anben, depi ou kwè nan li, ou mèt vin avè l la. Yo mèt kat jan ke yo ye a, depi ou kwè, ou kwè nan moun yo, ou mèt vin avè yo. Anben ok bòs la, pa gen pwoblèm, m ap chache ti sè m nan. Anben ok, m ap tann ou. Anben, ale non, ou mèt ale. A kilè n ap pran randevou a bòs la? Anben, dimanch n ap pran l bòs men. Anben pa gen danje non bòs la. Anben pran mo bòs, pran mo. Ya bòs, m gen kenbe mo. Tchokal la bòs. Mwen m pap rete tou non bòs. Mwen m ap tou lage m la dwa. La m bon la mesye, m gon de bèl ti grenn men misye poze bon m bon ti grenn la, ti grenn sa l ban mwen an m sispèk li move wi. Ata mwen menm li di ka pete mouda m, m sispèk misye move. Men, sa la m konnen, m pral jwenn lò yo atò mesye, m pral jwenn lò yo teng teng. E mwen kwè nan ti grenn sa paske e pa premye fwa l travay avè m, mwen kwè nan li kòm li di gen lòt m ap tann li pou l vin a lòt li gen yo paske wè lò sa e nan men m pou l ye paske lò m deja nan men m sa tou li pap janm nan men lòt nèg yo ap bat mouda yo nan kò vre yo epi menm si ke te wè m gen grenn sa avè l epi li jwenn 2 bon grenn menm jan avè l ankò kòm ti sèl la tou. Li vin avè yo la lò sa nan men nan menm li ye pou jis lafen paske yo pap ka jwenn lò sa. Tout bagay mwen pral nan menm kounye a antouka map swiv yo la tout afèm nan menm. Yo ou pa santi w frape m?